Sa w ap fè ti figi w fè tè bwa tè mayi tè lam la? Men m te gentan di w m pa byen cheri. Sa w gen fè w pa byen? Ou ansent? M sot lopital la, pitou m te ansent. Sa w gen menm? Doktè a di m konsa ke. Oh, bon ou malad epi w te vin pran m? Men cheri, èske m te konnen m ta pral malad? Èske ou pa t pwouve ke ou renmen m nan pran nan M te di m renmen w, m te di m renmen w, men m pa t renmen w ak maladi non. Zanmi m pa ale, gade l jiska lafen paske istwa a vrèman bèl. Demwazèl sa w ap gade la, se yon demwazèl ki genyen anpil difikilte. Kote ke li genyen 3 menaj e ke li pa wè fason ke li kapab itilize pou ke vrèman li chwazi youn nan yo. Paske mesye yo genyen menm pawòl e answit li renmen yo nan menm dimansyon. Yon bon jou li chita, l ap reflechi, li pa wè sa pou l fè, l ap frape tèt pou ke li jwenn yon ide. E pandan l chita l ap reflechi, e se konsa yon ide vin pase nan tèt li. Ki ide l genyen? Se rele mesye yo pou di mesye yo ke li pa byen, paske li genyen yon lòt plan, oudimwens li genyen yon tès ke l vle pase mesye yo. Ebyen, an nou swiv avèk anpil atansyon. Nou wè li rele premye menaj la. E apre sa, li rele dezyèm nan, sa l di premye menaj la, li di dezyèm nan menm bagay la. E apre sa, l rele twazyèm nan, li di l menm bagay la ankò, ke l pa byen, li pral wè yon doktè. E li pa konnen kisa li genyen, sa se lè menaj la kesyone l. Ebyen, li arive kote youn nan mesye yo. Li genyen plan li byen detèmine, li genyen yon katab nan men li ke li fin konstwi, plan li byen konstwi. Pandan l parèt, li fin salye patnè a e patnè a pèsiste l pou di l kisa l genyen e li poko vle di li kisa l genyen, li montre vrèman ke li vrèman tris, ke li poko vle di patnè a anyen, men patnè a menm ap bay pawòl tou, ap di a bon ou mèt di m èske se ansent, bagay sa yo, demwazèl la di l non, se pa ansent, li fòse l, li fòse l, e se konsa ann tande kòman demwazèl la pral reponn jenòm nan. M al kot doktè a, doktè a di m ke m fè timè. Timè? Fò w esplike m sa pou mwen. Esplike m sa. Nan maladi m genyen an fè aprè yon mwa m ap mouri. Bravo cheri! Ou fè maladi, aprè yon mwa w ap mouri. E si w te bezwen, ou te ka tou di m sa nan telefòn nan. Ou te di, cheri, depi jodi a nou pa ansanm ankò, paske m malad, nou p ap ka rete. Ou te dwe di m sa. Kòman w pap rete avè m nan? Bon, ou bay m rapò ou wè m ka fè antèman, ou wè m gen posiblite pou m jere mò. Men se pou sa w te di w ap avè m nan bon tan. E si maladi w a trapan, epi w ay ban mwen tou mwen menm, sa m pral fè? M poko fin jwi lavi non manman. Ou poko fin jwi lavi? Pandansetan w te konn ap di jan w renmen m, pa vre? M te ka toujou renmen w pa avan, men w pa ka fin gen maladi konsa. Silteplè. Non, m p ap kapab, m p ap kapab ale. Silteplè. Sa m pral fè? Sa k pase? Peggy! Sa m pral fè? Zanmi m, m pa konnen ki jan de leson ke ou tire nan premye pati sa. Ou se wè kòman jenòm nan li pa aksèpte demwazèl la. Poutèt kisa? Paske l malad, li tande ke timè a ap devlope aprè yon mwa pou l mouri. E se konsa li refize l. Nou menm k ap renmen, konn avèk ki jan de moun ke n ap fè renmen. E demwazèl la kontinye, li di, a bon, sa se mwen teste yon premye. E li fè apèl avèk youn nan mesye yo ankò kote l chita. Kounya sa se tou pa Jay la. E Jay parèt trè brital. Swiv avèk anpil atansyon toujou, mezanmi. Pale vit. Kòman ou parèt sou mwen la, Jay? M gentan konnen depi w rele m se pou kòb ou rele m. Pa vre? Se pa pou kòb. Bon vye kraze. Sa w ap fè ti figi w fè tè pwa tè mayi tè lam la? Men m te gentan di w m pa byen cheri. Sa w genyen fè w pa byen? Ou ansent? M sot lopital la, pito m te ansent. Sa w gen menm? Doktè a di m konsa ke. M gentan sispèk ou grangou wi. Non cheri, pa. Ou fè maladi mal Men fò w tande m baby. Enben pale, enben pale. M fè timè. C'est quoi ça timè? Timè m konn wè tankou se lè yon moun ap konjige vèb mouri pou di je mè, timè. Cheri m serye wi. M malad nan sèvo. Ou malad kot prèv ou malad? Se kesyon de timè, lopital, sant Beraka. Oh, bon ou malad epi ou te vin pran m. Men cheri, èske m te konnen m ta pral malad? Èske ou pa t pwouve ke ou renmen m nan poutan nan moman M te di m renmen w, m te di m renmen w men m pa te m ap maladi non. Ou pa t renmen m ap. Lè m te wè w t ap pase nan lari a, ti moun ap souke m, m panse se yon bon moun wi. An pou ou te gentan malad sou moun la. Silteplè cheri. Enben cheri, I'm so sorry pou m te gentan gen madanm, m pa t ka di w sa, m te gentan gen madanm so m p ap ka rete. Ey, pa mwen menm non! Pa mwen menm. M gen madanm mwen dayè m gen fwaye m pou m jere, m ay jere fwaye m. W ap kite m? Konbyen kite k te gen? Ou malad mwen ret avè w. Pa mwen, m gen madanm, si madanm mwen ap pase la w ap manyen m pitit. Oh. Aprè sa dezyèm ti lòt nan lari pa rele m tande, m gen madanm, m gen pitit, madanm mwen ap achte rad met sou mwen. M ale. Se sèl ou m te gen. Pa manyen m. Ou pa tande yo di m gen fwaye? Ou tou lèd, m te jwenn ou nan lari, m ta fè yon sanblan avè w, kounye a w malad, mwen ret avè w. Oh. Èske se Jay mwen an sa vre? Enhen, sa pa Jay. Sa se yon lòt moun. Lage m, m ale. Oh, ou pa tande yo di w pa manyen m? Silteplè. Lakay ou pa gen manje ankò, ou malad. Jay! Zanmi m, mwen pa konnen ankò kisa w wè. Ou wè pou Jay, se kòmsi se yon bagay ke li te deja konnen e ke l te tou prepare pou sa. Li voye Gina anlè, li bliye atrap li. Ebyen, ann gade pou twazyèm moun nan ki se Kerwin, kòman sa pral pase, èske l ap reyaji menm jan avèk lòt mesye yo? Bonswa bebe. Bonswa. Kòman ou ye bebe? Move nouvèl. Aprè Gina fin di Kerwin move nouvèl, li tou lonje li ka tab la. E se konsa, Kerwin gade l li di waw! Apa mwen wè ou malad? Ou fè maladi timè? E se konsa, li di wi se devlope l ap devlope, yo di mwen, mwen genyen garanti yon mwa. E Kerwens, piske li te renmen Gina avèk tout kè l. E lanmou sa a, se pa yon lanmou ki te ankò vrèman vize sou eta fizik, men sa se yon lanmou pwofon ke l ye. Sètadi Kerwens te renmen Gina avèk tout kè l, e se sa k fè li aksèpte, li di Gina te mèt jan sa ta kapab ye, menm si se pou yon mwa, men m panse avèk lanmou pa mwen an, ankò kapab disparèt maladi sa. E se konsa yo anbrase ansanm yo vini pou y ale. Kounye a Gina rale l fè bak. Li di, Kerwens. M pa t panse sa pou ou. M kontan. M tèlman renmen wè nou anpil cheri. Se yon tès. Se yon tès cheri. M pa malad. Ebyen zanmi, lè ou di ke ou renmen yon moun, sanse ou. Ou sipoze renmen l nan nenpòt kèl sikonstans ke l ye. Paske l'amour en soi, c'est sacrifice. Il suffit que ou sakrifye vi ou pou moun ki nan men w lan. Pa gade sou eta fizik li. Paske se imen nou ye, nou dwe malad. Se pa pou sa pou renmen avèk moun nan pou imilye l. Pataje, like e answit abòne.